travay sa. M ba li. Yes, ou te sipoze fè m pi mal. Ban m di w non, ban m. Kòm zanmi, m pa ka nan kache w menn. Monchè, m pral marye menn. Ou pral marye, bon, ou pral marye. Monchè, rezidans la menn, okontrè. Si, se pa ti fanm avan m konnen w te kwaze a? Yeah menn. Li gentan pral marye, li pral ba w rezidans. Se pa mwen, monchè, m pa ka gen 6 mwa yon fanm menn, paske li wè avantaj li. So, ki fè ke li deside pou l ban m papye, men èske w konprann sa m di w? E mwen menm tou, m pa t gen lòt fanm, men. So, si m jwenn li, l deside ban m papye a, men. So, m pa kwè l yon pwoblèm, ou konprann, men. M kontan pou ou, men. M kontan pou ou. Yeah, men. Monchè, etanke zanmi, m pa ta ka kache w sa, si m pral fè bagay yo, men. Okontrè, men, se ou menm k ap parenn, men. Mwen k ap parenn ou? E ou k ap parenn, men. Monchè, m pase la, se pafen an m te pase ba ou. Ebyen, So, li nan machin nan deyò a menm. Nou pral pran l avè m oubyen w ap ban m kle a m al pran l? M ap tann, m ap tann ou la, ou mèt al pran l epi w a tounen pot kle a. Paske l di m li ap fè yon ti ovètay nan travay lan. M di ban m vin fè lè an kote w la pou m te ka vin ba w news lan. Paske m pa ka ba w news sa nan telefòn menm. Se yon bèl nouvèl pou ou, yon bon nouvèl wi. Ah monchè menn, monchè. So m panse trè byento menn, Bondye ap voye yon moun sou ou toutou menn pou regle kesyon papye a pou ou tou menn. Ah ou konnen, n ap tann sa e chans pa w baz, pwofite. Ey ban m al pran, ban m al pran, ban m al pran. Ya menn, w ap jwenn e pafen an nan kòf devan menn, ou mèt annik e bay li epi m ap tann ou papa. Ah bon ok. Men si w ap vini ou gon byè menn, vin avè l mwen. Ok pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ya menn. Kaka. Jodi a la m ap pyeje misye la. Dat m isi, dat mwen isi la, m pa ka jwenn yon fanm ban m rezidans. A diferan fèk vin la, pou l panse l ta pral vin gen rezidans sou mwen la. L ap resi konnen. L ap resi konnen. Se pa ka fèk vin la, ou vin la avan yè la. Kounye a la ou panse ou pral gen rezidans sou mwen, kòman? Mete l la. Non, si m mete l la konsa, li p ap bon. Li dwa panse l bliye, l fin fè bagay, li lage l la. Ah, li bon la. Mwen pran pafen an papa. Ah, e pafen an sa, wi. E sa e lwil. Pa gen pwoblèm. Ou renmen pafen an menm? Ah, monchè, pafen an santi bon, wi. Ou konnen. E ou k ap fè koze, e ou k ap fè koze isi, e ou k gen bagay nan men w. Pafen an bon, papa. W ap fè, avèk pafen sa m pral fè sèks. Monchè, ou konn, men, kot byè a menm? Men pran byè a, papa. An byè a antre nan alkòl byè a. Kòman jounen travay la te ye pou nou? Trè byen, bebe, e tou? Ah, tout bagay anfòm, wi, sof ke m te manke w. An pasan, mwen te pase kot zanmi m nan, Dadi. Sa pase. So, mwen di misye tout bagay ke nou pral marye. Okontrè, misye p ap bay parenn maryaj la, non. Cheri mwen, li twò ta pou di l sa, pa gen pwoblèm ak sa? Ah, non, ou konnen, m t ap eseye fin aranje tout bagay yo de prè epi pou m te ka kòmsi mete l alèz. Li pa refize w? Oh, okontrè, pou dat mwen ansanm avèk misye byen pou misye ta refize. Non, e paske, ou konnen maryaj la brèf, e sa k fè m di sa wi. Bon, m panse ke misye ap aranje l kanmenm, ou konprann? Ok. Misye ap aranje l kanmenm. Ki sa? Eskize cheri, yon mesaj. Bebe, tann mwen, m ap vini. M al chèche yon bagay nan machin. Sa e kle machin ou an? Wi. M ap vini, bebe. Ok. Ya, m ap tann ou. M ap vini kounya. Ok. Tèlman sezi. Bagay sa dwe. Ok. Waw. Ki travay sa l vin regle? Banm pou makak. Ok. Se retire l ap di m l al travay pandan e pa vre. Bon, li di fini. Alo? Ya men mwen cheri. Ban mwen eksplikasyon de sa, silvouplè. Kisa? Pa pran pòz etone non, ban mwen yon eksplikasyon de sa. M jwenn sa nan machin ou an. Sa m nan machin, sa l ap fè nan machin mwen? Bon konnen ou pral di m èske m konn mache avè w? Ou gen machin ou, m gen machin mwen. Eksplike m. M pa konnen, sa w ap eksplike, sa w ap di m nan la m pa konnen. M bezwen ou ban m yon eksplikasyon de sa. De prezèvatif sa m jwenn ke ou tèlman pa gen respè pou moun, ou tèlman pa gen respè pou figi moun, ou fyè, ou tèlman fyè de sa w ap fè, ou fin fè l, ou menm pa jete l non, ou mete l nan machin. Cheri, ban m di w, mwen pa konn egzakteman de kisa w ap pale a. Dayè, m pa prete moun. Chema pou m trase pou ou? Tande, m pa prete moun machin mwen. Sa fè youn. E se ou sèlman ke m gen, m pa gen lòt moun. M pa konn de kisa w ap pale a mwen menm. A kisa w wè figi m sanble? A kisa w wè figi m sanble? M pa konprann de kisa w ap pale. Se sa ki sèm. Ou vin isi a, ou jwenn afè w tou byen. Kle machin ou, machin ou pou woule, ou pa gen pwoblèm. Nou gen pou n marye. Epi se sa w ap remèt mwen, pa vre? Se sa w ap remèt mwen. Ou montre m ke w serye. Ou wè jan w desevwa m? Cheri, mwen di w ke an verite m pa. Kèt, wè mo cheri a sispann di m. Ou tande sa m di w la? Men kisa w vle m. Sispann di m. Nan machin kiyès m jwenn li? Men m pa konn anyen. Nan machin kiyès m jwenn li? Kòman w pa konn anyen? Mwen k ap konnen? Ok, mwen k ka ba w eksplikasyon de prezèvatif la m wè nan machin ou an? Cheri, tande, ban m di w yon bagay. Ou kontinye ap di m cheri pandan m di w m pa ka tande mo sa nan bouch ou? M vrèman, mwen vrèman, vrèman, vrèman m pa konn. Ou diferan de lòt yo, poutan ou pi mal ke yo. Se 31, 21, 41, menm tenyen an. Ou serye? Ou fin fè l. Epi konnen, yon tès w ap pase m? Kòman se yon tès m ap pase w la? Brother, brother. Kòman se yon tès m ap pase w la? Oh, madan diferan sa k ap fèt cheri? Kòman w ye la? M anfòm, ou ta di mwen. Sa k pase la? Diferan. Pandan m anndan m resevwa yon mesaj, m ap pale avè l, nou te nan salon an, n ap planifye de bagay maryaj eksetera. Epi m resevwa yon tèks, m sot deyò a. Lè m parèt, m ale nan machin, m tcheke nan machin diferan, men kisa m jwenn. M jwenn prezèv, m jwenn kapòt ki chaje dechay ladan l. Pandan ke n ap planifye maryaj nou, ou kole la nan kò m maten midi swa, cheri, kilè maryaj, sa vle di se poutèt sa m ban m tout chalè sa yo. Kilè maryaj la? Pa vre? Kilè maryaj la paske w bezwen rezidans, ou bezwen sesi, ou bezwen sela. Kilè? Bondye pran m kòm temwen. Epi chita l ap pede di m cheri toujou. Bondye pran m kòm temwen Dadi m pa konn anyen. Dayè, m toujou di sa. E sèl m pa prete moun machin. Dayè yon sèl moun pou m ta prete machin mwen, sèl Dadi. E m pa prete Dadi machin. Bon m di nou banm fon ti pale nou pa kite pale sa k pase. Bon kisa m pral tande la ankò? La prèv an è byen grand, m jwenn kapòt nan machin li ki chaje dechay, li fin rete biznis la fanm li, li tèlman pa gen respè pou mwen, nan machin m ba li. Yes, ou te sipoze fè m pi mal. Banm di w non, banm di w madanm Diferan. Konsyans mwen pa t ap anpè si m te kite sa rive. Ou wè paske se yon kòman w jèt la? Ou panse kapòt m ta pral kenbe l konsa pou m ap manyen l, li sanble ke w ap wè yon bagay. Se pa anyen. Ou panse sa w di m nan la m pral kwè ladan l? Non, bon, sa w di m E menm nou menm nan, sa w bezwen vin fè m kwè la? Ban m di w, se ke. Men kòman w kenbe l w ap jwe avè l konsa ou menm? Paske se mwen menm ki te mete l. Wi, se menm nou menm nan. Se menm nou menm nan, ou vin pran pou li. Nou te pa pran pou li non, paske depi lè diferan di m nou pral marye a, li pral gen rezidans. Mwen menm m konnen misye lontan. Bagay sa yo, m santi sa fè m mal. Paske misye lontan, diferan gentan pral gen rezidans mwen la mwen menm. Pou m pa gen rezidans tou. Kòmsi Dadi, se ou menm ki mete sa. Kilè w met sa? Pandan m di w al pran pafen an, ou met sa nan machin nan Dadi? Ou pap konprann baz. Paske si m te vle kite sa kraze m, m gen dwa toujou rete m pa di anyen paske konsyans mwen fè m mal. E bon patnè m li ye. M pa vle sa rive epi. Se pa li menm ou te di, se pa Dadi ou te di w ap bay parenn maryaj la? Ego a rive jiske la Dadi oblije fè sa? Dadi, poukisa w fè sa menm? Ah baz, bon m di w poukisa deja, m pa rive, sa pa rive ki lwen. M vini la pou m te kapab di w e mwen menm ki te fè sa. Se pa anyen. Ou al santi bon. Se yon shampoo k ladan. Poukisa w oblije fè sa? E m di w sa deja, m pa gen plis eksplikasyon m ka bay. Se patnè m ou ye, se pa patnè m ou te ye, m t ap kite sa, m t ap kite sa fè. Men lè m wè konsyans mwen ap repwoche m, m kite sa pase konsa, ou konprann? Antouka men. Mèsi pou pasyans ou, ou se yon bon moun. E n ap pale men. Fè m byen cheri. M sezi wi. Chè pou jan m renmen ansanm avè w nou byen menn sa vle di se ou ki rive fè yon bagay konsa menn. Si m pa t byen avè w baz. Sa vle di si te gen pou gen lanmò la ou pa t ap gentan vini non pou evite lanmò a menn. Non monchè a pa m gentan vini pou gen fè E mwen menm se rad diferan m pral pran pou m mete deyò pou l ale wi. Ego a rive twò lwen Dady. Ou te ka reflechi yon lòt, ou te ka aji yon lòt fason, men e pa konsa. Next time m ap aji yon lòt fason. An kòmsi ou gen plan pou toujou fè lòt moun sa toujou? Non monchè, si m te gen plan pou m te fè lòt moun sa, m pa t ap vin kote w pou m di w sa fè m mal, m pa t sipoze fè sa. M konsyan ke sa pa bon, m vin di ke m pa t sipoze fè sa. M vin ri. Cheri, Dady ap toujou parenn maryaj la? Sa k pi enpòtan se m al veye erè ke m te fè yo pou m retounen a zewo. Èske l ap toujou parenn maryaj la? Cheri, n ap gentan reflechi sou sa. M ale, m ale, m ale. Ok Dady, antouka. Bebe eskize, eskize e pa fòt mwen, ou wè m gen rezon pou m aji konsa. Parèt, m resevwa mesaj la, jwenn kapòt nan machin Kòmsi Dady itilize yon lòt nimewo telefòn pou l kapab ekri w. Ya, m pa konn nimewo a. Epi m wè l monte l di ke al tcheke machin mari a, lè m antre ladan l, m wè, lè m verifye. Ann ale monchè. Ok bebe. Ann ale.